Yeah, m deja nan lari a bebe a. Gras a Dye, bebe a leve byen. E l leve pi bèl. Be, mwen di w sa bebe, pa malad. Kite m malad pito. E mwen ki chwazi malad. Se mwen ki pou malad bebe, ou pa dwe malad. Ou konnen lè w malad, ou konnen lè w malad baby kòman m santi m. Ou konnen lè w malad bebe se mwen ki malad. Èske w konprann? Guys, èske w ka gen bèl fanm sa pou ap asepte l malad? Jamè! Se bebe, se yè swa. Bebe se yè swa vrèman vrèman mwen wè kòman m renmen w. Se yè swa. Se an kapon kapon bebe. Sa pa rele kapon non bebe. Sa rele l'amour. Sa rele homme amoureux. Sa rele homme amoureux. Bebe. Pa ban manti bebe ou fè m mal yè swa wi bebe. Ou pa byen, m pa renmen lè w pa byen bebe. Pa fè m sa. Ki prefere se mwen ki pa byen bebe ou byen, ou konn sa bebe. Ou konnen ti kè m piti pou ou. Ou wè be. Pa janm malad ankò tande. Depi w konnen w pral malad, fè m konnen pou m ka malad pou ou. Guys, nou pral nan makèt. Sa n ap achte bebe? Achte, achte, sa w ta achte pou mwen la? Achte pen pou al fè kafe mwen tande. N ap antre nan makèt la guys. Achte pen, achte pen pou al fè kafe pou mwen. Tande? Donk, se sa w vin achte bebe? Men sa l ap gade a ye. Nan, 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 nan. Guys, madanm mwen fèk leve. Olye pou l al chèche kot kafe pou l fè kafe ban mwen, ki pa menm dòmi yè swa. Si n ap byen gade, n ap wè vizaj la trè fatige. Li nan chache ti po. Be, fò n achte yon boutèy wi. Jodi a, jodi a m sou bwè. Si pa gen dlo. Bebe ou bèl wi. Bebe, jodi a ou konn sa m ap manje? M ap manje. Èske nou pa jwenn yon ti pitimi achte la? Nou pa jwenn? Guys, si gon moun la ki konnen kote m ap jwenn yon ti pitimi achte, fè m konnen paske je suis anvi manje pitimi. Ben m rale zanno la. Je suis anvi manje pitimi. Pitimi. E je manje twòp diri. Bebe vin achte ze. Vin achte ze. Pou al fri ze pou mwen. Guys, vini, vini moutre nou. Èske m ap wè pri ze a la? Vini moutre nou konbyen ze vann nan Brezil. Guys, men poul k ap bay ze nan makèt la, men ni sa. Nou wè ki kantite ze l bay? Yon sèl grenn poul bay tout ze sa yo. Yon sèl grenn. Poukwa? Byen kite l non ale. Ou pa fri ze mwen men kafe m ap bwè bebe. Se kafe je suis ap bwè. Kafe. Kafe a pen. Vin achte ji bebe. Vin achte yon ti ji la pou mwen. Pran nan sa, pran nan sa. Èske w konn sa? Ok. W ap achte ankò? M ap menm bwè yo. Ji sa yo gou wi guys. Men vin achte pen. Gen pen lakay la wi bebe. Zaboka, zaboka. Zaboka. W ap manje? Yo di nou fanm renmen zaboka. Yo di nou fanm konn a zaboka guys. Depi w tande m achte yon zaboka, m pa la, li manje l pou kò l. Depi w tande l ap di l renmen m, li manti wi frè m. Men zaboka. Kilo zaboka guys, li 7 reyal, konbyen li ye? 6 reais. Kilo zaboka. Yo vèt bebe? Achte l wa toufe l bebe. Byen ale. Serye? Guys, anfèt, vin achte melon bebe. Oh, w ap achte? Mwen m dwe kafe m ap bwè, baz. Si w ap achte ti fri, sa se pou ou. Moi, je vais boire du café. Du café avec pain. Pran, pran, pran. Non? Byen al achte pen. Al achte pen. Guys, antouka, madanm nan leve byen. Kout kafe. Madanm nan leve byen e m kontan. Pa kontan. Madam Yvenchy.